Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan ansanm avèk nou ankò pou yon nouvèl videyo. Nan videyo sa, mwen pral montre nou etap pa etap kòman pou nou kreye epi konfigire yon paj Facebook pou l kapab gen anpil abone. Souvan fwa nou kreye yon paj Facebook, li pa mache, li pa gen anpil abone, se paske nou mal konfigire l. Konfigirasyon yon paj Facebook, li diferan de konfigirasyon yon chanèl YouTube. Swiv videyo sa byen, swiv li jiskaske l fini, ou pral wè etap pa etap kòman ou kapab byen konfigire yon paj Facebook tankou yon pwofesyonèl. Depi w gen yon chanèl YouTube, li enpòtan pou w kapab gen yon paj Facebook asosye ansanm avèk li. Se menm jan an tou, si w gen yon paj Facebook, li enpòtan pou w kapab gen yon chanèl YouTube asosye ansanm avèk li. Nan yon videyo mwen te pibliye sou chanèl la, mwen te eksplike nou klè kòman nou kapab kreye yon chanèl YouTube epi konfigire l tankou yon pwofesyonèl. Ebyen jodi a mwen pral montre nou kòman nou kapab kreye epi konfigire yon paj Facebook tankou yon pwofesyonèl. Tout swit, ann kòmanse. Ok, pou fè sa wap monte sou Facebook. Lè ou rive nan paj dakèy la wap klike anlè a la nan 3 ti ba sa yo ki anlè a dwat. Epi wap desann anba wap klike sou paj. Lè ou rive la wap klike sou kreye. Li anlè a goch. Epi lap parèt konsa. Lè ou rive la ou gen yon sèl bagay pou fè. Wap bay paj ou a yon non. Paj wap kreye a, wap bay yon non. Non ke ou te prepare pou bay paj ou a, wap ba li. Wap ekri non an la, epi ou klike sou swivan. Dizon ke m rele paj sa Extra Tech. Lè m fin mete l, m ap klike sou swivan. Kounye a la, yo mande quelle catégorie décrit le mieux Extra Tech. Kounye a w ap chwazi ki kategori. An m pran pa egzanp, antrepriz enfòmatik. La yo ba w posiblite pou kapab chwazi 3 kategori pou paj ou a. E an n chwazi antrepriz enfòmatik. Ok, nou kapab chwazi yon lòt. Si nou pa wè l nan sa, nou kapab ekri l, epi l ap monte si l disponib. Ok. Ann pran syans e teknoloji. Donk, ann kite sa la toujou. M pran 2. N ap klike sou kreye. Ok. Lè ou fin klike sou kreye, l ap monte konsa. Wè l make coordonnées, terminer la configuration de votre page. Pou coordonnées, wè yo make site web. Si ou pa gen yon sit web, e ou kapab mete lyen chanèl YouTube ou a. Lè ou fin mete l, ou kapab mete adrès, ou kapab mete vil, epi ou kapab mete kòd postal. Kounye a w ap klike sou suivant. W ap parèt nan paj sa, w ap klike sou suivant. Kounye a w ap klike sou terminer. Ok, la, kounye a la paj ou a li deja fin kreye. Kounye a la, ou kapab klike sou suivant. Ann kite sa toujou. E ann al mete foto pwofil avèk paj de kouvèti nan paj la. Lè n rive la, n ap klike kote pou n mete foto pwofil la. N ap klike sou Choisir une nouvelle photo de profil. Epi la, n ap ale nan galri nou. N ap chwazi yon foto ki fè nou plezi pou n kapab mete kòm foto de pwofil pou paj nou an. Si n pran foto sa, n ap jis fè yon ti kadre l pou n kapab pran l jan nou vle l la. Ok. N ap klike sou anrejistre. La nou kapab wè li make importation de la photo de profil. N ap tann li fin chaje. Depi l fin chaje, l ap monte. Ok. Ta photo de profil a été importée. Ok, nou kapab wè la, foto de pwofil la deja parèt. Kounye a nou kapab modifye paj de kouvèti a. Ok, lè n rive la, n ap klike sou pelikil, epi n ap chwazi yon foto. La nou wè l deja monte, epi n ap klike sou anrejistre. Epi depi nou fin klike sou anrejistre, n ap tann li fè yon ti tan pou l kapab update. Kounye a, nou kapab kontinye fè sa n ap fè yo. N ap klike sou siy paramèt anlè a la pou n kapab byen parametre paj la. Nou wè la li make jeneral. N ap klike sou jeneral anvan. Ok, l ap monte konsa. L ap di, èske nou vle epengle paj la. N ap di wi. N ap di èske nou vle resevwa mesaj, n ap di wi. Donk, èske n ap otorize pataj story, n ap di wi. Donk, sijesyon paj la, n ap di wi. Epi, lè n fè tout sa yo, n ap klike sou ti flèch la, nou retounen. Kounye a, nou prale nan enfòmasyon jeneral. Nan enfòmasyon jeneral, li di apwopo. Anlè a la, w ap mete yon ti nòt apwopo de paj ou a. Sou kisa paj ou a li menm li pral baze. Etan done se yon paj mwen kreye sou teknoloji, m ap di, pa egzanp, pour vous apprendre les nouvelles technologies. Lè m fin mete deskripsyon an, m ap klike sou anrejistre. Kounye a yo mande m ou kapab mete ajou nimewo telefòn mwen. Donk la, w ap mete nimewo telefòn ou an, w ap chwazi endikatif peyi ou ladann nan. Si se Ayiti, se 509. E donk, si se Repiblik Dominikèn, se 829, 809, e 849. Donk, lè ou fini, e w ap klike sou anrejistre. Men si ou pa genyen tou, w ap klike ma page n'a pas de numéro de téléphone, menm jan tou pou sit wèb. Si ou pa gen sit wèb, w ap klike ma page n'a pas de site web. Epi w ap klike sou anrejistre. La, m di nou sa, ou kapab mete lyen chanèl YouTube ou a nan kote ki genyen pou mete sit wèb la, si ou pa genyen sit wèb. Epi w ap klike sou anrejistre. Kounye a yo mande ou kapab mete yon adrès imèl. Adrès imèl la, ou kapab chwazi yon adrès imèl si y ap voye yon mesaj pou ou, pou ou kapab jwenn li. Donk, w ap mete adrès imèl. Si ou pa vle mete tou, donk w ap klike sou ma page n'a pas d'adresse email. Epi lè ou fini, w ap klike sou anrejistre. Kounye a la, sa yo di w la, yo di w mettre à jour les horaires. Orè se horaire d'ouverture. Donk, si ou vle, ou kapab make pas d'horaire disponible. Si ou vle, ou kapab chwazi tou toujours ouvert. Men si ou vle tou, ou kapab chwazi horaire standard. Nan horaire standard la, ou kapab chwazi ki jou e paj ou a li menm l ap fonksyone e ki jou l ap fèmen. Dizon ke nou kapab chwazi lendi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Pandan w chwazi yo a, ou kapab konfigire a ki lè l ap ouvè, a ki lè l ap fèmen pou chak jou yo. Konsa tou, si w gon jou ou konnen l ap fèmen pandan jou a, donk ou kapab make fermé nan paj ou a. Se yon fason pou si yon moun vin sou paj ou a, l ap konnen li p ap twouve w, men l ap jwenn tout enfòmasyon ki sou paj la, yo disponib. Men ou menm, li p ap twouve w paske paj la li menm, li fèmen. Lè ou fin fè tout bagay sa yo, w ap klike sou terminer epi w ap klike sou enregistrer. Ok, lè ou fin anrejistre, l ap parèt konsa. La ou gen plizyè bagay ou kapab mete, gen kontak, gen bouton d'action, gen lokalizasyon, e donk nou te ke fin konfigire orè, m montre nou kòman nou kapab konfigire orè la. Donk nou kapab chwazi yon bouton d'action, gen bouton s'abonner a, gen bouton appeler, gen nous contacter, gen envoyer un message, gen envoyer un email, e konsa tou gen WhatsApp. Donk se tout bouton d'action sa yo ou kapab chwazi pou mete nan paj ou a. Bouton d'action an se bouton lè moun nan ouvè paj la, se bouton l ap wè a, donk se bouton sa a w ap mete. Epi lè ou fini w ap klike sou ti flèch la, donk pou kapab retounen. Ok. La nou wè gen plizyè lòt bagay ankò ke ou kapab konfigire nan paj la. Nou fin pran jeneral, nou pran enfòmasyon sur la page, kounye a nou kapab pran Instagram. Nou kapab asosye kont Instagram nou ansanm avèk paj Facebook la. Kounye a nou kapab desann toujou nan pwen WhatsApp. La ou kapab asosye paj Facebook ou a ansanm avèk WhatsApp ou. Ok, kounye a la nou fin parametre tout bagay de baz yo. Kounye a la nou kapab tounen sou paj dakèy la. Ann refresh li pou foto de kouvèti a li parèt. Ok, kounye a la kisa ou kapab fè? Ou kapab envite zanmi pou kapab like paj ou a. Men konsèy m te kapab bay nou, pa envite zanmi si nou poko mete anyen sou paj la. Li t ap enpòtan pou n mete yon videyo oubyen yon foto pou lè moun nan vini, li kapab like. Donk, pa envite zanmi san w poko mete anyen sou paj la. Sinon, moun nan ka vini epi li pa abone vrèman paske li pa wè anyen sou paj la. Mèsi paske w t ap swiv videyo a. Pa bliye abone, like videyo a, epi pataje l ak yon zanmi.